Kouri ankò. N ap tou rete nan dezyèm pwen an, ki gen rapò ak lajistis amerikèn. Apre sa pou n ale, nou prale Bèdeyèn talè. Nou gen lè, nou gen lè devan nou. Ou wè? E dosye Guy Philippe. Depi w di Guy Philippe gen kè moun ki sote. Depi w di Guy Philippe sèlman, gen nèg la, depi yo t ap manje apeti yo koupe. Dosye Guy Philippe. Pa bliye ke Guy Philippe se te ansyen komisè ki te o Kap Ayisyen. Komisè de polis. Gon dosye la a ki te pase nan peyi a an 1998 e 1999. Se bagay la la toujou. Enben dosye a retounen sou tab la. Se dosye bato Lady Caridad nan Kap Ayisyen. Se yon bato yo te jwenn dwòg ladan l pèmaten tatout. Kap Ayisyen. Ben, jodi a la, donk, ajan FBI yo gentan gen yon lis la, ki gen ladan l, madam, mesye, de ansyen wo grade de la polis nasyonal Dayiti e de wo grade ki toujou nan lapolis la aktyèlman la. Ah bon? Sa merite klòch, monchè. E ki nan dosye sa. Gen de nèg ki te Ekwatè tou. Nan dosye sa gen nèg ki mouri deja. Wi, gen komisè ki mouri deja nan dosye sa. Ki mouri? Wi. Moun yo te akize ki se, ki ta anfèt gran bawon an. Menm si w mouri, y ap fè jijman w kanmenm wi. Ok, misye mouri, misye rele Roger Monbreville. Ah bon? Wi, ki te alatèt nan kesyon bato a. Pè maten la tout. Apre sa ou vin jwenn komisè Louis Bourgoin ki mouri. Asasinen, wi. Adras Andris misye rele. Adras. Adras Andris. Non fòtifye an. Adras Andris. Ok. Gen komisè Lewis Bourgoin ki mouri nan kad dosye sa. Asasinen, wi. Gen komisè Ernest Philistin ki mouri nan kad dosye sa. Gen enspektè Jean Frisner François ki mouri. Epi genyen yon lis de komisè la ki devan m la. Ki la toujou. Ki la atè a. Swa ansyen nèg ki te nan lapolis, oubyen ki toujou la. Madam, mesye, rete tann pou nou wè, paske pral gon ti kouri la, tou piti la, donk nan peyi a. Nan moman sa a? A wè. Nan kesyon sa ki gen rapò avèk lajistis amerikèn, gen de bagay ou tande jodi a, epi apre yon tan ou pa tande l, epi pou ou menm ou panse bagay la fini. Non, yo p ap kite w non. Gen de nèg la atè a, non yo site nan plizyè bagay deja Ayiti wi, men ou konnen, gen de dout. Gen moun k ap di ke ou kwè se vre, se manti y ap bay. Bon! Enben, dosye sa a, li retounen la pratikman sou tab la. Dosye bato Lady Caridad. La, madam, mesye, nou an 1998, 1999. E gen de moun la ke jisteman, lajistis amerikèn ap chèche. Ki se de ansyen wo grade de la polis nasyonal d'Ayiti, ki se de wo grade jiska prezan ki la. Se sa m te zwit, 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 wi. E ke yo pral envite. Gen de nèg ki pa nan lapolis la ankò, ki pral temwanye. E gon fanm ki solid la, ki nan lapolis la, non l nan la, nan lis sa la. On fanm. On fanm solid. Ok? Donk, pa bliye, e Maten Deba, kòm nou konnen nou toujou pran devan, e nou pral veye pi devan pou gade sa k pral pase pratikman nan peyi a. Donk, sou kesyon sa, ok? E se nan menm bagay sa tou, wi. N al chèche konnen epi n al jwenn enfòmasyon ke Toto Constant p ap tounen Ayiti. Kontrèman a sa ke moun t ap di. Li p ap tounen? Non. Gouvènman ki mande pou bloke misye? Non, pa gouvènman an. Ou konnen Toto Constant te fè pati de yon òganizasyon. Laba. Ok? Enben, donk gen entèvansyon ki fèt pou misye. Donk Toto Constant ne sera plus déporté. Aktyèlman la, li an libète, li nan yon kote, e petèt yon kote l ap pase 6 mwa sèlman. Avèk bagay. Avèk bagay nan pye l, bagay sa, 6 mwa. Apre sa, l ap pral rantre anndan sosyete a. Yo te kondane Toto Constant pou 37 an prizon. Yo libere l sou 12 an edmi. Se enfòmasyon pou ou, donk, nan emisyon Maten Deba. Men, Toto Constant, poko gen depòtasyon pou li, ou dimwens p ap gen depòtasyon pou li. Wi, gen kondanasyon, yo konte jou e nwi. Wi, antouka, yo te kondane pou 37 an. Li pase 12 an edmi e aktyèlman li libere aprè 12 an edmi. Antouka, donk sa se enfòmasyon pou konnen. Donk nan emisyon Maten Deba.